Guys, kòman nou ye la? Mwen nan ayewopò a. Moun yo gen yon bagay y ap fè Ayiti la ki pa bon, guys. Men, m pral di nou sa y ap fè Ayiti ki pa bon. Poukisa nan tout restoran mwen ale, men, ou wè drapo tout peyi yo? Epi lè ou poze moun yo kesyon, di poukisa m pa wè drapo Ayiti a la? Yo di w konsa, oh, yo òdè drapo pou tout peyi yo, pou tout peyi ki pral nan koup di mond yo. Yo jwenn 2 drapo Etazini, yo pa jwenn drapo Ayiti. Yo di yo voye 2 drapo Etazini, epi drapo tout lòt peyi yo, men yo pa janm voye drapo Ayiti a ba yo. Èske nou wè bagay la? Lè w rive nan restoran, ou pa wè yon grenn drapo Ayiti. Sèl kote w wè drapo Ayiti, depi se yon bagay se fifa k ap di l, depi se fifa l ap met drapo Ayiti. Men depi se moun ki òdè drapo pou 48 peyi ki al nan koup di mond lan, yo voye 2 drapo Etazini, yo pa voye yon drapo Ayiti. Èske nou wè jan bagay la se yon derespektan li ye? By the way, m nan airport la la guys, nou vin rankontre yon gwo bwa k ap soti Etazini, yon mas pèp deyò a la, ki vin rankontre misye nan Mexico la pou mondyal la. E gwo bagay. Gwo bagay guys, nou nan ayewopò. Ou konprann? Nou vin kwaze avèk yon gwo chèf, gwo bwa k ap vini. Yon mas pèp kanpe deyò a, mwen menm mwen m antre anndan. Paske nou konnen se VIP m ye.